jou vini ke pou l demanti moun, pliske yo menm yo pa konfime. E pa sa la reine d'Haïti di. Larèn bezwen fanmi yo antre an kontak ansanm avè l, al tande live larèn nan. Al tande live larèn nan. Nan moman sa se tout pwomotè ki live. Pè Jojo live, tout moun live, Ralph live. Paske nan moman sa la, fò nou chache enfòmasyon. Fò nou chache enfòmasyon, mezanmi. Pa vin demanti moun anba live. Mwen tande larèn, larèn, larèn di li menm li rele pa gen repons nan lopital. Ey, franchman. Ann tann pli ta. Hum? Ann tann pli ta. Sa se fòmasyon de bòn sous, m pa t ap janm monte. Aswè a m te gen mix mwen m ta pral sòti. M te gen mix mwen m ta pral sòti. M oblije rive nan mitan epi tou ke m oblije kanpe. Tèlman ke bagay sa choke m. Tèlman ke bagay sa choke m. Hello. Ya, bagay sa vrèman choke m. Mwen m pa vin la kòmsi ke pou m vin fè views. Mwen vin la kòmsi ke pou m fè live la antan m yon aktè Facebook. E menm jan konkou Ralph li monte, li di li tande ke Nina Maisha mouri, bagay sa se vrèman choke. M ap gade. Ok, m ap gade tout Facebook lan, se yon sèl bagay, se Ti Nini, Ti Nini, Ti Nini. La Reine d'Haïti, m dakò ke Nina Maisha e fanmi w, gon jan ke pou pale avèk moun. Ok, pa gen moun ki ta swete lamò pou Nina Maisha. Pa gen moun ki vin la pou yo fè difamasyon. Ou konprann? Pa gen moun ki vin la pou ki fè difamasyon. Tout moun monte sou menm koz la, nou tout nou gen platfòm nou. Si yon moun ou tande yon nouvèl konsa, ou pa monte, konnen ke w pa yon aktè Facebook pou de vrè. Gon jan ke ou monte, ou bezwen enfòmasyon. Ralph menm li menm ki monte, se yon enfòmasyon ke l ap chèche. Mwen menm tou ki monte, se yon enfòmasyon ke m ap chèche. Pandan mwen monte a, gon moun ki tekste m, li di m konsa, wi, Nina mouri. Se pou nou wè, pandan yon jou, pandan jounen ap fini, oswa ke avèk demen, si Nina ap parèt li monte sou Facebook. Si gen youn nan fanmi Nina ap monte pou vin konfime. Nina Maisha se yon aktè Facebook li ye. Menm jan avèk tout aktè. E menm jan si nou ta tande ke mwen mouri tou, ap gen aktè t ap monte, èske Slim mouri? RIP Slim. Sa vle di se yon enfòmasyon ke w ap chèche. Ok? Se enfòmasyon ke w ap chèche. Pa gen okenn moun kòmsi ke ki vin fè buzz, ki vin fè si. Se enfòmasyon ke w ap chèche. Ou gon platfòm, ou tande yon aktè Facebook gon bagay, epi ke ou monte. Se tann n ap tann. Gon jan ke ou monte, èske Nina Maisha mouri? Gen moun ki pap okipe w de se èske. Si w monte, ou di RIP, Nina Maisha, se yon enfòmasyon ke w ap chèche. Si se pa vre, ou desann live la. Paske w tande tout moun ap pale sou Facebook. Se sa ke nou menm nou pa konprann. Wè mwen menm, m te gen entèvyou pou m te fè avèk yon kòstòmè. M pa gen fòs.